Ou pran nouvèl li yo? Martine Moïse ansyèn premyè dam nan ansent wi. Eeyy! Men kesyon k ap poze, èske se vre Martine Moïse ansent? Pou kiyès li ansent? Rele tonton, rele matant, rasanble, rale chèz ou, chita! Fouco pral ba w dosye sa a nan bon ti mamit. San retire, san mete. Jan m toujou renmen di l, yon pèp ki pa konn istwa l, li kondane pou l reviv li. Ariel Henry, premye minis peyi Dayiti, monte vit sou prezidan Sena a ki se Joseph Lambert. Ankò yon lòt fwa, li boude dezyèm envitasyon ti Masena a fè l. Men kesyon k ap poze, poukisa ke l refize chita pale ansanm avèk ti Masena a pou jwenn yon antant pou yo soti nan kriz la? Ou raple ou dènyeman la a, premye minis lan te fè konnen jan bagay la ye la sanble l ka mouri sou pouvwa a? M pral eksplike w koze a. Èske w tande zen Jovenel rate? Yon jenn gason ebyen kondane pou l pase yon ane nan prizon aprè yo fin kenbe l k ap vyole yon poul. Nan ki peyi bagay sa fèt? M pral eksplike w jan ti pwovèb kreyòl la di, se nan chimen jennen yo kenbe chwal male. E se sou pawòl sa m ap di w byenvini pandan m ap envite w rale chèz ou chita. Fouco zanmi enfo pa w rantre lakay ou se yon plezi, m pral ba ou tout tripotay sa yo nan bon ti mamit san retire e san mete. Bonjour, bonswa tout moun, kouman nou ye? Ankò yon lòt fwa map diw mèsi, mèsi paske w fè n konfyans pou nou enfòme w, e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou, mèsi paske w like, mèsi paske w abone, e mèsi paske w pataje videyo a, sa fè n plezi anpil anpil. Ankò yon lòt fwa si w fenk tonbe sou chanèl la, pa ezite aktive klòch notifikasyon pa w la pou w pa rate okenn videyo, se zanmi pa w Fouco. Nou te gen chans prezante ou yon ti kont ayè, e kont sa ki se te pase la m ap pase la epi n a rankontre. Mèsi a chak fanatik ki te kòmante, repons lan se sentiwon. Medam, matmwazèl e mesye, jan ke m te anonse ou, ebyen, Martine Moïse ansent. Èske se vre? Siman se kesyon sa a w ap poze tèt ou nan moman an. W ap chèche konnen. W ap fouye zo nan kalalou. Men, si Martine Moïse ta ansent, èske sa gade nou? Èske se nou menm ki pral ba li kòb pou ke l okipe pitit la? Èske se nou menm ki pral achte lèt pou pitit la? Èske se nou menm ki pral marenn oswa parenn? L ansent nan koko l. Ebyen frè e sè byeneme, dosye sa a k ap fè anpil aktyalite sou rezo sosyal yo, Fouco pote anpil detay pou ou. Se pa pou san rezon m te di w rele matant, rele tonton, kouzen, kouzin timoun yo, chita, rale vè dlo w, m pral ba w koze a. Pou byen konprann dosye sa a, fò w retounen nan tan pase yo. Fò w remonte dan le tan pou w konnen sa k te pase epi pou w rale dosye Martine nan pou w kapab konprann frèzesè byeneme. Jan ke m toujou renmen di l pa bor isit, yon pèp ki pa konn istwa l, li kondane pou l reviv li. Ebyen frèzesè byeneme, Nan jou pase yo, aprè yon bon bout tan Martine Moïse te fè silans, ebyen, biwo ansyèn premyè dam nan mete yon nòt deyò, kote yo deklare Martine Moïse resevwa envitasyon pou l al patisipe nan Fowòm entènasyonal pou pwomosyon demokrasi, jistis ak lapè nan peyi Turquie. E raple nou, dènye konferans pou laprès Prezidan Jovenel Moïse te gen chans bay, se lè l te soti nan peyi Turquie. Ebyen kounya la a, ann antre nan manman koze a nan dosye Martine Moïse ansent. Se pa pou san rezon m di nou n ap tounen dan le tan pou n konnen ki sa k te pase, ebyen ki pral vini ansanm avèk dosye Martine Moïse ansent jounen jodi a. Frè e sè byeneme, aprè prezidan Jean Claude Duvalier fin kite peyi Dayiti, nou konn dosye yo, monte desann, kriz politik, etc. Ebyen, Prosper Avril pral rive nan tèt peyi a antanke prezidan. Prosper Avril ki vin prezidan, Nèg nan sektè demokratik ki te gen nan tèt li alepòk, prèt Antoine Adrien, ansanm avèk jeneral Abraham, yo pral fè konplo, ebyen, yo ap pouse do prezidan Prosper Avril nan tèt peyi a. E, sa te fèt 10 mas 1990. Nou sonje dat sa a. E sektè demokratik sa a, ki te gen kòm alye Fizyon, Konakòm, Panpra, Pòch, KID, Mouvman Peyizan Papay, PDCH ak divès lòt ankò. Menm jan ou wè, ebyen tout te met tèt yo ansanm pandan dènye moman an jis pou yo te kapab jete prezidan Jovenel Moïse. Ebyen frè e sè byeneme, apre ti mesye yo fin pouse do prezidan Prosper Avril, fò yo jwenn yon moun pou met nan tèt peyi a, yo pa t janm prepare. Menm sa w wè k ap pase jounen jodi a, se li k te pase an 1990. Se pa pou san rezon m di nou, yon pèp ki pa konn istwa l, li kondane pou l reviv li. Yo pa t janm prepare, malgre w tande yo t ap voye ale. Yo fè katran ap batay ansanm avèk Jovenel Moïse, yo pa t janm gon plan ki defini. Imedyatman Jovenel Moïse fin ale, ebyen men kisa n ap prepare. Imedyatman nou fin touye Jovenel Moïse, men kòman ebyen nou pral mete peyi a sou de pye militè. Ti mesyedam politik yo pran baton pèleren yo, yo desann nan lakou kasasyon, yo ap chèche yon jij pou mete nan tèt peyi a. Chak jij yo kontakte, jij yo di mwen menm, m p ap antre nan dosye konsa. E alepòk frèzesè byeneme, te gen yon jij ki rele Nerèt. Jij sa, se te yon jij ki te konn toujou gon ti soulye mawon nan pye l, avèk yon ti kanson kaki. Jij Nerèt. Donk, m pa konnen si l toujou vivan pandan dènye moman sa yo. Tout jij rale pye yo, yo pa vle pran pouvwa nan men mesye yo. Nou te fin voye ale, kanmenm fò n te gentan gen moun ki pou ranplase. Sa vle di, n ap kouri. N ap fè politik la tankou yon sentiwon 100 bouk. N ap retire san n poko konnen kiyès nou pral mete. Dezòd total nan peyi a. Ebyen, medam, matmwazèl e mesye, alepòk te genyen jij Ertha Pascal Trouillot ki te nan lakou kasasyon, ki te refize pòs la. Ebyen, mesye yo ki pral lakay jij Ertha Pascal Trouillot nan nwit. Gade non, yo pral pale ansanm avè l, sipliye l, tanpri, pa fè nou wont, etsetera. Woy, pran pòs la. Ebyen, jiskaske Ertha Pascal Trouillot vin aksepte pou ke l vin prezidan peyi Dayiti, par enterim. Ertha Pascal Trouillot prete sèman, ebyen, 13 mas 1990. Ebyen, frè e sè byeneme, Ertha ki fin monte nan peyi a, e fò m di ou se sèl grenn fanm ki pase kòm prezidant nan listwa peyi Dayiti. Lè l fin prezidan, mesyedam sektè demokratik yo panse yo pral pran Ertha, yo ap foure l nan fouk yo, yo panse yo pral fè l tounen yon peti kapòt pou yo di l agoch, pou yo di l adwat. Men malerezman, se te byen konte, mal kalkile pou mesye yo. Fò m di w, Ertha Pascal Trouillot, se te yon fanm, tèt li te byen fèt. Tèt li te sou zepòl li. Li te konn sa l t ap fè. E m pa kache di w, Ertha Pascal Trouillot, se fanm ki te tete, ebyen, nan rejim Duvalier a. Epi w wè m di w s on moun ki te byen tete nan rejim Duvalier a, sa vle di se pa nenpòtreki. E mari l, se te yon gwo Duvalieriste. Se pa t nenpòtreki. Ebyen, medam, matmwazèl e mesye, mesye yo ki pral eseye pou wè kòman yo te kapab kontwole Ertha, nèg sektè demokratik yo pral mete sou pye Konsèy Deta. Menm jan ou wè apre yo fin touye Jovenel Moïse, Penn ansanm avèk Montana pral kontre, yo di w konsa, aprè yo fin chwazi prezidan ak premye minis, ebyen, yo pral fè yon kolèj prezidansyèl de 5 manm pou kapab siveye moun ki nan pouvwa a. Vòlò k ap siveye vòlò, vwala frèzesè. Ebyen, sektè demokratik ki mete sou pye Konsèy Deta a pou kapab siveye e kontwole gouvèneman Ertha Pascal Trouillot, li te konpoze de 19 manb. E 19 manb sa yo, nou kapab site youn ladan yo ki se Pastè Jeune, ki te fè pati de yon estrikti politik, MEBSH. Raple nou byen. Donk, rezon ki fè mesye yo te monte Konsèy Deta sa a, fò m byen eksplike nou se te jis pou kapab mete Ertha Pascal Trouillot antanke prezidant nan ti soulye l. Malgre sa, ebyen, Ertha Pascal Trouillot pa souke. Ertha Pascal Trouillot ebyen toujou chèche 2 blòk glas li mete anba dèyè l, li poze l. Mesye yo ki itilize tout mwayen pou destabilize l, ebyen yo fristre. Ebyen kounya la, kisa yo pral fè? Ebyen, mesye yo pral itilize tout mwayen, bagay ou pa ta menm imajine, jis pou kapab kraze prezidant lan, imilye l, fè moun pa respekte l, etsetera. Donk, kalomni, yo asasinen karaktè l menm sa w wè Jovenel t ap pran dènyeman la, yo di l s on manman poul, ebyen tèt kòk bouda pentad, kanaval fèt, atis mete deyò etsetera, mizik, manifestasyon, nou konn bagay yo menm jan w wè dènyeman, ebyen atis yo te soti, yo pa kapab ankò, lensekirite, yo pa nan kanaval, epi imedyatman Jovenel mouri blaw ensekirite pi rèd, epi w wè yo ap danse, yo ap gouye. E menm Ti Joe Zeni te fè n konprann, se premye prezidan nul li konnen nan listwa l, podyab. Donk, mesye dam yo pral fè divès kanpay dezenfòmasyon pou kapab destabilize Ertha Pascal Trouillot, ki te prezidant an 1990. Gouvènman l lan sibi anpil presyon anba men nèg sektè demokratik yo, ansanm avèk neyo-divalyeris yo, ebyen, ki te anba lòd ansyen minis enteryè, Doktè Roger Lafontant. Nou raple nou. Ebyen fò m di ou, tout sa mesye sa yo te itilize pa t janm kapab arive jete Ertha Pascal Trouillot antanke prezidant. Li te pran tout a de bra. Menm jan ou wè yo mesye yo t ap fè pou Jovenel pandan dènye moman yo la. Lè yo wè tout sa yo itilize, ebyen yo pa ka jete Jovenel, alafen sa yo fè, yo peye, yo al chèche mèsenè, vin touye Jovenel andedan chanm lakay li. Ebyen, ou konn sa nèg yo pral fè? Vwayou politik yo, raketè politik yo, ebyen, yo pral kòmanse trete Ertha Pascal Trouillot de pute, bouzen, W ap fè a goch, w ap fè a dwat, w ap kouche a goch, w ap kouche a dwat. Y ap di betiz. Y ap sal karaktè l. Y ap di koze sou li. E poutan se menm yo menm nan wi ki t al fòse l. Menm yo menm nan wi ki te mache nan nwit al lakay li pale ansanm avè l. Yon fason pou ke li kapab aksepte vin prezidant. Men, pou l te vin prezidant, pou l te bon pou yo, tout betiz yo ap fè, tout sa yo mande l, fò l te bay li. E pa bliye lè w tande nèg sektè demokratik, nèg sa yo te toujou genyen sektè prive kanpe dèyè do yo. Nou konn koze. Pa gen anyen k chanje nan listwa peyi Dayiti, frè e sè byeneme. Fò m byen eksplike nou sa. Ebyen, fò m di ou, Nèg yo pral fè konnen Prezidan Ertha Pascal Trouillot ap plumen ansanm avèk Doktè Carlo Mésidor. E alepòk, te menm gen yon jounalis, ebyen Le Nouvelliste ki te fè konnen Ertha Pascal Trouillot gwòs. E la m te bezwen rive avè nou. Tande byen wi! Yo menm fè konnen Ertha Pascal Trouillot li gwòs. E nan moman an, ki laj Ertha Pascal Trouillot te genyen? Li te genyen 32 lane. E mari l te deja mouri. Mari w mouri epi w ansent? Jounalis wi. Ebyen, malgre sa, sa pa t ebranle Ertha Pascal, li te rete kanpe rèd sou pouvwa a, l ap dirije. Donk, nou kapab wè jounen jodi a, se menm metòd sa a, rat do kale, raketè politik, kannay politik yo itilize pou di Martine Moïse gwòs. Hum! Yo te ka toujou lage l konsa, m te kapab toujou gon dout mezanmi Martine Moïse gwòs. Men lè m al rale dosye Ertha Pascal Trouillot, ebyen se menm bagay la mesye yo vin fè la a. Menm jan tou m te ka poze kesyon sa a pou Ertha, si l gwòs, èske m gen pou m wè nan bagay konsa? L ansent li s on fanm ebyen l ap plumen l gwòs. Èske se mwen k pral okipe pitit la? Non e pa mwen k pral okipe l. Martine Moïse gwòs. Èske se nou k pral okipe l? Non se li k konn sa l ap fè avè l. Men se pou m montre nou, lè w wè yo bezwen detwi yon moun, yo itilize tout mwayen, yo di tout bagay, yon fason pou kapab detwi moun sa a. Ebyen, se sa nèg yo te fè Ertha Pascal Trouillot, ansyèn prezidant peyi Dayiti. Ebyen, jounen jodi a, menm dosye ansent sa a, yo rale l pou Martine Moïse. Konprann byen. Donk, frè e sè byeneme, Ertha Pascal Trouillot ki kanpe danbang sou pouvwa a, ki pa brannen kò l, nèg sektè demokratik yo pral bay anpil presyon e konsèy deta, ebyen yo te fòme a. Pou listwa e pou laverite, se sou prezidant Ertha Pascal Trouillot, Ayiti pral konnen yon dezyèm okipasyon. Yon ekip fòs etranje pral debake pou kapab garanti netralite pou eleksyon kapab fèt 16 desanm 1990 ki pral akouche 7 fevriye 1991 Aristide antanke prezidan peyi Dayiti. E m pa kache di w, se te pi bèl eleksyon, se te pi bon eleksyon peyi Dayiti konnen nan listwa l. Ebyen frè e sè byeneme, Prezidan Jean Bertrand Aristide ki genyen eleksyon sa a 67 pousan vwa. Se te bèl bagay, anpil moun te soti al vote. Soti 6 pou ouvè 7 janvye 1991, o o! Doktè Roger Lafontant ranje kò l, li pase Ertha Pascal Trouillot an koudeta. Li ranvèse Ertha Pascal Trouillot epi li pwoklame tèt li antanke prezidan. Dosye 6 7 sa se pa jounen jodi a l ap pale non. 6 7 fevriye, 6 7 jiyè, 6 7 janvye, se pa jounen jodi a l ap pale nan listwa peyi Dayiti non. Se depi byen lontan wi frè e sè. Ebyen, apre doktè Roger Lafontant fin ranvèse Ertha Pascal Trouillot, menm jeneral Herard Abraham ki te ranvèse, ebyen, prezidan Prosper Avril ansanm avèk responsab sektè demokratik prèt la, Ebyen, li menm li pral kanpe, li pral remete Ertha Pascal Trouillot nan tèt peyi a, apre yon gwo manifestasyon patizan Aristide yo soti manifeste. Donk, jeneral la ki deklare, ebyen rezon ki fè l pran Pascal, li remete l nan tèt peyi a, se pou kapab, ebyen, agrandi e popilarite l. Ou tande de koze. Ebyen, frè e sè byeneme, 7 fevriye 1991, Aristide prete sèman antanke prezidan peyi Dayiti. Oh, oh! Zen pi rèd. Aprè Aristide fin prete sèman, ou konnen li fè mare Ertha Pascal Trouillot? Li fè mare l, byen mare. Lè l fin mare Ertha Pascal Trouillot, li akize l kòm konplis tantativ koudeta. Lè l fin arete l, nan maten byen bonè, li pral oblije libere l paske anbasad amerikèn di gade konpè, sa w ap fè konsa, libere dam nan! Se kwa listwa? Libere dam nan, libere l. E yo egzije l retire tout entèdiksyon, ebyen li te pran kont prezidant Ertha Pascal Trouillot. Donk, entèdiksyon de depa, etsetera, ak divès lòt. Nou konprann. Donk, ebyen, imedyatman yo leve entèdiksyon an, Ertha Pascal Trouillot ki pral kite peyi Dayiti, e aprè yon lane, l ap retounen ankò. Pa gen anyen ki nouvo nan peyi Dayiti. Yon pèp ki pa konn istwa l, kondane pou l reviv li. Donk, gen de deklarasyon w tande k ap fèt. Menm jan ou wè rat politik sa yo toujou jwenn jounalis k ap resikle yo, k ap benyen yo, k ap klin yo, k ap blanchi yo, remete sou moun, ebyen tout gen istwa yo, sa yo te fè nan lane pase. E si nou pa t yon pèp ki te gen sèvèl poul, si nou pa t yon pèp ki te manje manje bliye, si nou pa t yon pèp, ebyen, nou pa kè de anyen, jounen jodi a, nou pa t ap genyen, ebyen, Mateli antanke èks prezidan, sa l te fè sou gouvèneman Aristide la, men nou bliye tout bagay, paske moun ki grangou pa batay pou peyi. Ala traka papa. Donk ak dosye sa a, m espere ou konprann pi byen dosye ansent Martine Moïse la. Vwala medam, matmwazèl e mesye. Frè e sè byeneme, jan ke m te anonse ou, ti masena a depi divès jou, ebyen pa sispann miltipliye rankont li ansanm avèk pati politik yo, sektè vi nasyonal la, ak divès lòt ankò pou kapab jwenn yon konsansis pou soti nan kriz la. 2 apèl fèt ak Premye Minis Ariel Henry, ki se premye sitwayen peyi a. Premye envitasyon an li pa t reponn li, l al Chili. Ebyen retounen l retounen soti Chili, Sena fè l yon dezyèm envitasyon, li pa mete pye. Prezidan Lambert ki vrèman fristre ak sa k ap pase a, li prezante devan laprès e denonse Premye Minis Ariel Henry ki refize chita pale pou yo kapab jwenn yon solisyon pou soti nan kriz la. Mwen envite w tande deklarasyon Prezidan Tima Sena a. Sitiyasyon fè pè e révolte la conscience de plus d'un. Cette situation aussi doit révolter la conscience de ceux-là et celles-là ki gen yon responsabilite nan Leta e o premye chèf le Premye Minis Ariel. E se sou baz sa a Sena rankontre moun, li rankontre gwoup, li rankontre yon ansanm daktè, li rankontre moun nan sektè prive, li rankontre moun nan legliz, li rankontre moun ki gen akò, li rankontre moun ki nan inivèsite. Yo tout dakò e inanim pou ke yon gwo chita pale ki fèt pou ke definitivman yo rive a on konsansis. Sèl moun jounen jodi a ki poko janm reponn e ki pa deside san dout reponn a envitasyon Sena a, se le Premye Minis Ariel li menm e se li menm ki ta dwe gen responsabilite pou li fè djòb ke jounen jodi a Sena ap fè a. Nou voye on. Bon, jan bagay la ye la, ou raple ou dènyeman, Premye Minis Ariel Henry te fè yon deklarasyon yon medya nan peyi Chili te di jan bagay la ye la, sanble l ap mouri sou pouvwa. Hen! Jwèt la make san wi frèzesè. Antouka, aswiv. Frèzesè byeneme, ensolit nou pou jounen jodi a, yon jèn gason ki genyen 39 lane. Ebyen nan peyi Nik, nan peyi Paragwe. Nan peyi Paragwe, kondane pou l pase yon lane prizon. Pou yon bagay banal li fè. Misye kenbe yon poul, li plumen poul la byen plumen. Se pa dlo l met cho l deplumen poul la non. li rale aktivite l, li mete nan ti aktivite poul la. Yo kenbe l ap fè sa, ebyen, yo mete l anba kòd, yo kondane l pou l pase 1 an nan prizon. E sa k tris nan dosye a se ke se pa premye fwa l ap fè l non, l ap fè sa depi l piti. Imajine w w ap manje poul epi ou kwaze a yon bagay ki banal nan poul la. Ala traka pou lave kay tè papa. Gad de zen Jovenel pèdi pa bò isit. Medam, matmwazèl e mesye, se moman pou n fè yon kout pye ebyen nan vil Lagonav. Yon gwo kout chapo pou La Nouvelle k ap fè yon travay serye nan komin sila. Ebyen, nou pral pale ansanm avèk mèt Cardo Verger. Ebyen, selon deklarasyon l, k ap resevwa anpil menas lanmò de èks madanm li. Mèt Cardo, kòman nèg ye? Kòman sante a ye? Nou ta renmen ou eksplike nou kisa k pase. Ou di w ap resevwa anpil menas, nou ta renmen konnen ki sòt de menas, ki jan de mesaj ki arive jwenn ou, eksplike nou tout bagay. An nou kòmanse. Yo, mwen te gen yon relasyon avèk yon dam, e relasyon an li vin kraze o mwa de novanm, e dam nan li ap fè m dè menas, dè menas de mò, e sitou li se yon manm nan brigad lamèri mete sou pye la, mwen menm ki santi ke vi m avèk vi fanmi m menase, an kalite de sitwayen, mwen oblije chwazi al pote plent, paske se sa ke mwen menm mwen kapab fè. Ok, se byen pitit gason m, jiskaprezan w ap byen pase. Donk, w ap resevwa menas. Nou ta renmen konnen ki jan de menas ke w ap resevwa. E di nou non, ki kote w al pote plent tou? Lè mwen ale pote plent nan tribinal, mwen ale nan dwa zimen, dwa de lòm, mwen pote on kopi ale, e responsab dwa de lòm nan, li ban mwen yon akize de resepsyon ki fè m konprann ke li pral ede m e fè dwa m respekte. Ok mon frè, se cool jiskaprezan w ap byen frape toujou. Men sonje ou poko di nou ki sa w gen ansanm avèk fi a? Ki jan de menas ke w ap resevwa? Ebyen, di nou non. Lè ke ou rive bò kote dwa moun, ki demach ki fèt nan dosye a? Men dwòl koyensidans, yè maten nan tribinal la, lè nou ale devan jij, e kiyès mwen wè ki vin kanpe anfas mwen pou defann lòt pati a, se responsab dwa de lòm sa a ki te ban mwen yon akize de resepsyon ki vle fè m konprann ke li pral batay bò kote mwen pou pèmèt ke dwa m respekte. Men malerezman, se pa sa ki te fèt. Oh! Bagay yo konplike! Sa k ap pase konsa? Men lè w rive, ki deklarasyon l fè? Ki sa l di? Paske se ou k t al pote plent, poukisa yo di y ap met manda dèyè w? Poukisa ebyen li kanpe kont ou? Alò anpil moun konprann sa sa vle di lè ou an Ayiti. E nou gen yon prezidan ki te di ke yo fè l nome plizyè jij kòwonpi. M poko ale nan kesyon jij, paske jiskaprezan jij ki sou dosye a, li ap trete dosye a avèk le dwa, avèk le dwa an men. E jiskaprezan nou pa gen anyen pou nou repwoche l. Men, m ap mande ki wòl dwa de lòm? Poukisa nou gen dwa de lòm an Ayiti? Èske dwa de lòm nan lòt peyi yo, li pa, yo pa ranpli menm misyon avèk dwa de lòm an Ayiti? Bèl kesyon gason. Bèl kesyon! Men, malerezman, m p ap ka reponn ou. Se sèl Pierre Espérance ki te ka reponn ou kesyon sa a. Men antretan, fon ti pale nou de kòman òganizasyon dwa moun ap mache nan vil Lagonav. Kesyon dwa de lòm sitou a Lagonav, se yon kouvèti moun yo mete sou yo nan lide pou yo kapab fè sa ki mal. Paske pa gen dwa de lòm vre, pa gen dwa moun vre k ap defann pa antite sa sitou a Lagonav. A bon? Ala traka pou lave kay tè. Se tout kote bagay la konsa. Men, lè w rive nan tribinal la, antanke moun ki te pote plent, Kisa jij la di? Kisa l fè nan dosye sa a? Sa ki dwòl la, lè jij la fin tande nou, li fin tande nou, e li mande dam nan pou li kapab ekspoze dè fè, dam nan, mesye yo gentan vin di l pou l di ke avoka l yo pa la, yo al kanpe on lòt kote. Ebyen, jij la di, anben oke, piske se konsa l ye, M pa genyen pou mwen fè lòt bagay. Yo fè m ale, avoka m ale, men aprè m fin ale, e avoka dam nan al mande jij la pou mete manda damne dèyè m. Poutan se mwen menm ki pote plent. Ah bon? Ki koze sa, ki bagay sa? Men sonje ou poko janm di nou Kisa ou te genyen ansanm ak fi a? Sa trè trè enpòtan. Men bon m poze w yon kesyon. Poukisa ou panse avoka yo vle madanm nan ebyen mete yon manda damne dèyè w? Yon fason, piske m se yon kad nan sosyete gonavyèn nan, nan sosyete ayisyèn nan, e nou konnen Ayiti se yon sosyete de manjè dòm, yo poko ka detwi m fizikman, Men yo bezwen e asasine karaktè m. Yo bezwen detwi m etikman e moralman. Ah bon? Ankò la machinasyon politik. Ankò la pèsekisyon, frè e sè byeneme. Mwen poko janm di nou kisa w gen ak fi a non. E poukisa ou prezante devan laprès jounen jodi a mon frè? Donk, piske se konsa, antanke sitwayen pwofesyonèl de ledikasyon entèlektyèl de mon peyi, mwen oblije vini pran laprès pou m mande konkou lòt dwa imen yo k ap defann lè dwa de lòm kòrèkteman. Mwen mande RNDDH, kòm m konn tande se yon òganis de dwa de lòm ki gen anpil repitasyon, M ap mande Je Klere avèk Marie Yolène Gilles, m ap mande POHDH pou ede m nan ka sa, paske kisa mesye yo mande jij la, sèl satisfaksyon yo bezwen bay avèk dam sa, se wè mwen nan prizon. Hey frè pa! Ti Pyè wi! Notre ami Pierre Esperance wi. Eeh Pierre Esperance pa jere ti bagay sa. Pierre Esperance se bagay gwo bout kòb, gwo bandi, gwo gang kap vide bal, kap fout moun bal nan tèt. E bagay sa yo Pierre Esperance jere. Adje konpè, men antouka, m espere yo reponn ou, men ou wè, m pap poze kesyon sa ankò. Kisa w te genyen ansanm avèk fi a? Anpil menas ap fèt sou mwen. Madanm pa m, anpil mesaj enjirye, anpil pwopo enjirye nan yon ansanm de mesaj yo voye ba li. Madanm nan pa rekonèt li, kit an pent, kit an penti. Li voye yon ansanm de voice ba li, anndan voice sa yo, tout sa yo la. Yo pa menm mande sa yo menm non. Kounye a yo di w ke jij la dwe arete mwen, yon fason pou imilye m, pou denigre m. Donk, se poutèt sa, jodi a, mwen pran vwa de la près ki se sèl rekou ke m genyen aktyèlman la pou m denonse dwa de lòm Lagonav k ap fè yon ansanm de deriv. Ok, ok, antandi. Si m byen konprann, ebyen sa k youn ou te ye, ou kite l, ou pran yon lòt. Konbyen tan ou te genyen a sa ou kite a? Se te relasyon purman santimantal. Nou te pataje santiman nou diran 2 zan, men dè notre première sortie e ansanm de alegasyon, ansanm dafimasyon ke dam nan li te fè m, aprè 2 zan, m vin dekouvri se te dè afimasyon vrèman fos, ebyen mwen chwazi mete fen nan yon relasyon konsa, san bri, san van. Men piske e li gen otorite, li gen kòb, li gen otorite, li nan brigad sa yo di a oubyen polis minisipal ke yo enstitye bò isi a la, li gen pouvwa pou abize, pou antre sou mwen kenenpòt jan. Ah bon? Hey, ou gen nan men w gason. Gason ou gen nan men w. Non ou gen nan men w. A chèf ou te renmen? Ou pap jwe. Hey, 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 ga, sa? Eben, devan w plen men a chèf ou te ye wi. Men, tande non, ki dènye fwa w pale ansanm avèk fi sa a? E dam nan te ekri mwen yon mesaj le 15 janvye, yon mesaj ki ta fè kwè ke sante l pa twò kòdyòm, e ta sanble, kòm m ta di sa wi, m m pa twò jwenn tèm pou mwen eksprime m, men lè l fin di m sa, m di non, atande, men kisa ou te di m? Ou te di m ke ou al lopital, tout bagay oke, pa gen enkyetid pou afè gwosès, eksetera. Kounyela, ou pa ka vin ap pale m de yon bagay konsa ankò. Paske de novanm a janvye, m panse ke ou pa ta dwe ap pale m de bagay konsa. Sa li reponn mwen, mèsi mèt Kado, mèsi, mèsi mèt Kado. Sèlman, piga w di m mechan! Quelle menace! Sèlman, piga w di m mechan! E aprè sa, gen yon lòt mesaj ankò k ap di, oke, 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 tann jou a. Donk, mwen, e sitou m di w li se yon manm nan brigad ki pote zam, gwo zam yo. Ebyen, antouka, mèsi, mèsi anpil mon frè. Se te yon plezi, si m byen konprann se ke fi a ta ansent. Se sa k ta pase, fi a ta ansent. Bon, m espere kounye a dam nan bay eksplikasyon sou sa k pase a pou n konnen kòman istwa a te kòmanse e kisa ki lakòz vrèman pwoblèm sa a, menas, ebyen ap soti tout kote vin jwenn mesye a ansanm avèk madanm ni. Rete konekte pou plis detay. Medam, matmwazèl e mesye, menm jan l di, ebyen nan jenèz, gason an kite manman l ak papa l al kole ansanm avèk fanm nan, yo tou de vin fè yon sèl. E se sèl lanmò ki gen dwa separe nou. Ou pa gen dwa gon lòt madanm, ou pa gen dwa gon lòt mari. Frè e sè byeneme, m ale legliz, m al ranpli nanm mwen. Lè m rive, ebyen pandan gon frè li menm k ap anime kil adorasyon an, se gade m gade m wè de gason se, Oh! M fè, oh! Qu'est-ce qui se passe? Èske se lespri a? Èske se ranpli mesye yo ranpli? Lè m gade m wè se batay tout bon. Nèg kenbe nèg nan kòlèt, nèg plonje sou nèg, moun gonfle, y ap eseye separe nèg yo. Bon, mezanmi, pou di se Satan k ta rantre jis la, hey! Nan moman adorasyon an, pou Satan ta debake konsa, bagay la t ap tris. Se bon konn sa k pase la? Ebyen, se frè yo wi, youn ap jwe nan jwèt lòt, youn ap fè sèvis pou lòt. Non, frè e sè m pa kache di w, frè yo trè sèvyab, yo bay anpil sèvis, yo pa chich. Youn ap fè sèvis kay lòt. Ebyen, ou konnen, Satan se bèt ki egoyis, ki toujou vle plis pou li. Ebyen, sanble gon frè ki fè plis sèvis pou madanm lòt la ke lòt la fè sèvis pou madanm pa l. Sa w tande a, batay pete. Ebyen, pandan m legliz la, m kòmanse fè rechèch de Jenèz jiska Lapokalips. M poko janm wè dosye tibilans sa anndan Labib. M poko wè pati sa non, m pa konn si mesye yo fèk envante l, batay legliz pou fanm. Antouka, priye pou frè yo, paske bagay la on ti jan difisil, bòbòt bay pwoblèm pou tout bon andedan lemond. Medam, matmwazèl e mesye, byenvini nan Ayiti, la repiblik dè koken, sèl vòlè k ap rete. Mon frè, ou te gon mesaj ou te vle fè pase? Ann ale vit, paske bourik chaje pa kanpe sitwayen. M pa kwè yon moun ka fin eksplike l. Ebyen, oke, gon kondisyon. Bay chak Ayisyen yon rezidans pou y al viv Etazini, Kanada, Lafrans e lòt peyi ki miyò. Kòm se tè a nou bezwen pran paske l gen lò, l gen petwòl ki vo konbyen 100 milya dola, nou bezwen l, nou mèt pran l. Yo fè nou kado l paske nou konn abitye pran deja, nou konn abitye touye moun deja pou nou pran. Nou mèt pran tè Dayiti, bay moun yon chans. Mwen menm m te ka di fè menm jan avèk yon bann sanwont, di konsa, a kite mele, nou mèt touye Ayisyen. Pa tout Ayisyen. W ap jwenn 1 pousan Ayisyen ki bon. M ap defann 1 pousan moun Ayiti yo ki ka parèt inosan. Pa gen Ayisyen ki inosan vre paske Ayisyen gon bagay nan li menm. Depi l te sou kaka, w leve l sou kaka e lè sa w ap wè si w ap wè ki moun li ye. Ba l on ti pouvwa pou wè. Men m konnen gen, w ap jwenn on 1 pousan Ayisyen ki miyò. Oke? E 1 pousan sa m ap defann. Men, de tout fason, mwen pale an jeneral. Bay chak Ayisyen yon rezidans. Fè yo kite peyi Dayiti. Talè, bon m poze w kesyon. Èske se fimen w fèk sot fimen? Humm frè e sè, pou di misye pa pèd on fèy, pou di se pa bil yo kap moute nan dengwann li ki fèl fè deklarasyon sa pou yo bay pèp ayisyen an yon rezidans. Bon lè yo fin bay pèp ayisyen an rezidans, sou ki bout tè l pral viv kounye a? Kounye a pou pèp pou yo baw rezidans pou kite peyi w kounye a ki kote w pral viv? Sou ki bout tè? Nou pral fon peyi nan yon lòt bout tè, yon lòt peyi? Ala traka papa! Nou gen de moun frè e sè franchman fò wè l sot fimen. Fò wè l sot fimen. Bon, mwen m renmen tande Ayisyen k ap di w wi, nou gen dyaman, nou gen lò, ebyen, sa k fè y ap fè sa, s on fason pou kapab vòlè tout richès, ebyen, nou gen lò, nou gen petwòl ki evalye a 110 milya de dola. Nou p ap vin confuse mwen non, nou p ap pete tèt mwen non, nou p ap fè m fou. Nou gen lò konsa, nou gen dyaman. Anh nou gen petwòl epi nou pa al etidye pou nou vin eksplwate yo. Tout jounen yo ap vòlè afè nou. Frè e sè, ou wè moun ki gen mantalite pòv, s on bagay ekstraòdinè. Li toujou genyen epi l pòv. Pandan ou menm ou rete la wi nou gen dis, nou gen dat. Men w konnen jiskaprezan sa mwen m wè ak de grenn je m nan peyi Dayiti, antanke richès, gen anpil bagay men nou konnen gen min siman an mwen menm mwen m wè l, anpil bagay te ka fèt men mwen m poko kwaze a lò, m poko kwaze a dyaman ni petwòl tou, m poko kwaze a bagay sa yo. Donk si nou konnen nou genyen yo, epi n rete n ap soufri konsa, poukisa ebyen nou pa al etidye nan branch sa pou n kapab eksplwate yo pou n devlope peyi nou? Nou sòt, nou enbesil twòp. Epi pandan nou rete woy yo ap vòlè afè nou, yo ap dis, yo ap dat, tout jounen nou grangou, kay blan nou pral frite, epi pandan nou pral frite n ap pete kouri kite peyi nou, epi Dimitri menm ap fè 12 milyon. Nèg ap fè 500 milyon chak ane nan dwàn yo. N ap kite enbesil. Monchè, manyen fimen tande, avan w vin la. Medam, matmwazèl e mesye, dènye enfòmasyon ki fenk tonbe, ebyen, fò m di ou, atis Fantom nan gadavi an Repiblik Dominikèn pou ankèt. Ebyen, atis la ki te vin jwe nan jou ki te 16 mas la, nan Fò Libète, atis la ki te lwe yon machin pou l te vini nan Daabong, nan yon mezon lokasyon, kote yo te kenbe paspò li. Atis la, ebyen, lè l ap tounen, Enstans ki rele DNI an Repiblik Dominikèn nan fwontyè Wanament depoze lapat sou li. Pou moman an, ebyen yo deja transfere li nan kapital Repiblik Dominikèn ki se Santo Domingo, li nan gadavi. Rete konekte pou n konnen rès detay yo. Byenvini nan Ayiti peyi spesyal yes Ayiti son peyi ki trè spesyal mezanmi pou kwè se ta senatè Steven Benoît kap kriye konsa eeyy senatè Steven Benoît ap kriye eske se li mezanmi non m pa kwè eske se li. Pou se, se sa, se sa nou fè avèk Ayiti. Se sa nou fè avèk Ayiti. Se sa nou fè ak peyi m lan. Se sa nou fè ak peyi m lan. Se sa nou fè ak peyi m lan. Peyi k fè m lan, se sa nou fè avè l. M pa kapab ankò, m pa ka wè sa k ap pase Ayiti a. M pa kapab ankò, m pa ka wè l. M pa ka wè l. Twòp moun ap mouri, twòp timoun yo kidnape. Nou pa ka fè yon peyi sa. Peyi sa twò bèl, peyi sa fè twò bagay pou mwen. Pou m ap gade se nan eta sa l ye. Pou m gade se peyi m lan, se nan eta sa peyi m lan tounen. M pa kapab ankò, m pa kapab. Peyi sa fè. Èske w wè de koze? Oh senatè Steven Benoît si se ta ou, bagay la konplike. Frè se sè byen eme, toujou dènye enfòmasyon ki tonbe ebyen 7 manb kongrè ameriken fè apèl ansanm avèk prezidan Joe Biden pou l retire soutyen l ak premye minis Ariel Henry, ebyen yo afime ke l manke lejitimite pou l òganize eleksyon nesesè pou rezoud pwoblèm kriz politik nan peyi Dayiti. Bagay yo konplike. Jan n toujou renmen di l, Ayiti dictature c'est l'appel des Antilles, Ayiti demokrasi se la repiblik dè koken, ki vivra vèra, ki moura kakara, e se sèl vòlè k ap rete. N ap fè plas a Vwadlamerik pou rès enfòmasyon nasyonal ak entènasyonal yo. Randevou kase nan yon ti tan ki pa twò long. Mwen di w mèsi paske w t ap swiv avèk atansyon e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mwen prale m ap kite w nan bra Papa Bondye, paske se li menm sèl ki kapab pwoteje w, ba w lavi ak lasante. Bonjour, bonswa tout moun, non pa m se Fouco e n ap kwaze nan lòt videyo. Au revoir, à la prochaine, bisous, one love. Mwah.